Wè lè w mouri, sa k ap pase? Sitou si se Ayiti ou mouri. Sa gen yon koutim nou ann Ayiti, lè w mouri, tou depan de espas ke w mouri a, fanmi an dwe asire yo tou dabò ke espas ke w mouri a li pwòp. Imedyatman ke yo asire ke l pwòp, yo pral kòmanse pa rele. Si gen moun ki pi pa ka kenbe nan kay la, y ap rale zòrèy li. Y ap di l pou l tann, pou l tann, yo fin fè pwòpte apre l a rele. Lè yo fini, sa k pral kòmanse pa rele, frape kò yo pasi pala, frape tèt yo agoch adwat. Kounye a vwazinaj pral rasanble kounye a. Anndan vwazinaj la, ou konn sa k pral pase? Ap gen ènmi w ladan l. Menm ènmi fawouch ou. Paske nan koutim nou ann Ayiti, yo toujou di, ka lanmò, ka maladi, pa gen ènmi. Apre sa, lòt etap k ap gen pou vini, se planifikasyon kòman yo pral bay moun manje. Nenpòt jan sa ye, fòk yo bay moun manje pou yo pa pale fanmi an mal. Menm si ou menm se grangou ki te tiye w, sa se zafè k gade w. Lòt etap k ap gen pou rive, yo dwe konnen kiyès ki ka abiye, kiyès ki pa ka abiye. Paske an oken ka, yo p ap janm asepte pou moun vin fè yo pale fanmi an mal. Menm si ou menm, ou pa t janm posede yon sandal pou met nan pye w. Ou wè tout etap sa yo? Yo fè yo san ou, ou pa la, ou pa konn anyen kote w ye a. Donk, se yon bagay ki nòmal. Se depi w vivan pou konnen kisa w vle. Kisa w vle fè avèk vi w. Kisa w vle fè avèk tèt ou. Kisa w vle reyalize e ki kote w prale. Paske lavi a li kout. Lavi a li vrèman kout.